Selon yon sous ke m ka fè konfyans, e mwen aprann ke Izo pa byen. Li genlè ta touche. Li genlè ta pran bal. E ou konnen gen anpil nèg anndan, m pale avèk anpil. Wi, se vre. Ou konfime sa? Ya. Bal kiyès? Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la, epi yo fè yon vare sou misye, misye, gen yon bal ki flote misye bò tèt, youn flote misye bò dèyè l, youn pran misye bò lestomak li. Sa m ka konfime. Non, bò lestomak w ap mouri. Bon, sa pral depann de kote l pran. M pa konnen, m pa wè misye a zye m, men sèl bagay m konnen, m pale avèk moun m ka fè konfyans e nan vilaj la, misye, bon, m pa ka di misye pa byen paske m pa wè l, men sèl bagay m konnen misye te touche. Selon on. Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la epi yo fon. Antouka, si toutfwa bandi sa a ta frape, si toutfwa ke l ta blese, li ta pran 3 bal e ke l pa ta mouri, enben, kanmenm, nou panse ke li gen pou l rann dènye souf li kanmenm. Menm si ke n kapab di, èske nou kapab fè konfyans avèk sa jounalis lan di an, malgre nou konnen ke jounalis lan se yon jounalis ki ase fyab, men kòman ke n kapab analize sa, yon moun pran jiska 3 bal, bal bò lestomak li, bò dèyè li, bò tèt li, se de kote ki trè danjere, nou pa tande anyen. Èske nou kapab kwè nan bagay sa ke Izo frape tout bon? Èske n kapab kwè sa? Èske n kapab kwè ke Izo blese? Antouka, si Izo ta blese, se pa blese pou l ta blese ankò. Se pa blese, se pa de blese li nou t ap satisfè. Pou jan nèg sa yo te masakre polisye nou yo e pou jan nèg sa yo yo sanfwa, donk se pa blese sèlman. Menm si nou konnen ke yo tout k ap fè sa, yo tout ki ap renye nan Vilaj de Dye, yo chak gen jou pa yo. Menm si sa pa pral koz ke yo repanti e sa pa pral koz ke pa genyen bandi nan peyi an toujou. Plis bandi prale, se plis bandi ap vini. Izo mouri, yon lòt pral ranplase l. Manno mouri, yon lòt pral ranplase l ankò. Donk se pa pi bon mwayen an, se pa vrèman tiye chèf gang yo, se pa vrèman tiye, elimine chèf gang yo, paske ap toujou gen youn ki ranplase yo. Men jan nou konnen, jan nèg sa yo, yo pa gen san yon imen, paske yon moun ki imen, w ap konnen ke ou pa mete moun sou tè an, kòman ou kapab kontribye, kòman ou kapab kontribye oubyen kòman ou kapab deside pou retire lavi yon èt vivan, yon èt imen menm jan avè w, hein? Kòman ou kapab, kòman ou imajine sa? Ou pa ka bay lavi, ou pa ka bay souf, epi ou menm w ap retire. Antouka, m ap tann nou nan kòmantè an pou n di n sa n panse, paske si tout bon Izo pran 3 bal, li pran 3 bal, daprè sa jounalis lan fè n konnen, yon bal bò lestomak li, bon, jan n konnen ke jan pati sa danjere pou moun nan pran yon bal bò lestomak li, epi pou moun sa pa mouri, ebyen, moun sa p ap mouri, epi li pran yon lòt bal bò tèt li, avèk yon lòt bal ankò bò dèyè l. Sa k pase? Antouka, se sa n ta swete. Nou ta swete ke l blese, e pou l ta blese menm pi grav, pi grav toujou. Antouka, nou p ap demanti jounalis lan, men si toutfwa Izo blese, si toutfwa Izo pran bal sa yo vrèman, n ap gen pou n konnen, n ap gen pou n konfime sa, n ap gen pou n konfime sa sou chanèl sa a menm ki se J'aime Haïti. Mèsi tout moun. Nou espere ke w ap kite avi pa w nan kòmantè pou di sa w panse. Èske w panse ke chèf gang nan li frape vrèman? Pa bliye pataje videyo sa a, epi chak lè w abòne avèk chanèl lan, se ke w di nou travay n ap fè an li enpòtan pou ou, ou ankouraje nou pou n kapab travay plis toujou.